Ebyen boy, w ap kouri machin nan sou 2 vitès. Si w wè l pèdi fren, pou yon vitès anndan l, bloke motè a. Tanpri mwen pa kouri fò non toutou. Koute! Tonnè! Men machin sa dous. Woy! Mezanmi o! Gade yon bagay mesye! Oh! Koute! Se pye goch al mare! Ale kouman? Al mete bagay la la. M pa konnen machin oubyen milèt m pa konnen. Al mare sa a la. Tonton, kounya banm nouvèl machann tè anba bouk la. Oh! Ey, pa fè sa de pye goch. Ou wè sa? Sa avè l pou m vann, pou m fè yon 3 ka pyas, pou m fin peye lekòl pou ou. Ou tande toutou? Wi. Pa manyen l, epi tou, demen si Dye vle pou nou al pwonmennen sa, m pa konnen. Pou nou vann li. Tande toutou? Wi. Woy. Enben toutou, machann kleren an, madan Konba. Madan Konba e ti nyès mwen wi toutou. Enben sa k rive kwè w pa janm wè machann kleren an toutou? Li t ansent. Depi tout l ansent, m ap pale l, m di l piga l bwè kleren. Ou konnen depi pou l fè kleren, pou l fè bagay, pou l vann 2 galon kleren, yon galon asòti, yon galon grenadya, demi nan chak pou l bwè, pandan l tou gwòs la. Enben m ap pale l, m di l piga li bwè kleren. Enben sa k rive? Li fè yon timoun, li fè ti bebe a wi, ou pa t konn sa? Enben l fè ti bebe a, ti bebe a fèt avèk 2 galon kleren kenbe nan men l. Lè l fèt avèk 2 galon kleren kenbe nan men l, tout moun sezi. Mwen menm m te la, m te endispoze okontrè. Lè m endispoze, m vin revini, m jwenn lakou a plen moun. Sa l ye timoun nan fèt avèk 2 galon kleren nan men l. Lè moun ap pale, y ap pale. Enben kou y a yo poze kesyon, di kouman sa fè fèt? Timoun nan pran lapawòl, li leve dwèt li anlè, mwen m sezi. Bon e lè a m sezi. Li leve dwèt li anlè, li di, ba l fon pale tou mezanmi. Li wè nou ap plede pale paske l fèt ak 2 galon kleren nan men l. E tant la l di kote l te ye a, chak kleren manman l bwè l te konsève yo. Paske yo te gentan konn nan ki sitiyasyon Ayiti ye, li tou vini avèk kleren l nan men l pou l ka pase estrès li. Koulye a okontrè m tou leve dwèt mwen m di enben toutou, tou pase m on kout kleren pou m ka retire on estrès. Epi l lonje galon kleren an ban mwen, m pran on kou pitit mwen, pou jis kounye a la m santi m hay. Kleren an santi paradi konsa. Ou tande toutou? A men se sa k fè w pa janm wè madan Konba, tande. Tout dlo devan charyè a k ap bay pwoblèm, majistra pa janm di Soti kap la. M ap pale wi kout. Tonnè! Men machin sa dous. Woy! Mezanmi o! Gade yon bagay mesye! Oh! Koute! Ebyen goch al mare! Ale kouman? Al mete bagay la la. M pa konnen machin oubyen milèt m pa konnen. Al mare sa a la. Tonton, kounya banm nouvèl machann tè anba bouk la. Oh! Ey! Pa fè sa de pye goch. Ou wè sa? Sa avè l pou m vann, pou m fè yon 3 ka pyas, pou m fin peye lekòl pou ou. Ou tande toutou? Wi. Pa manyen l, epi tou, demen si Dye vle pou nou al pwonmennen sa, m pa konnen. Pou nou vann li. Tande toutou? Wi. Woy! Enben toutou, machann kleren an, madan Konba. Madan Konba e ti nyès mwen wi toutou. Enben sa k rive kwè w pa janm wè machann kleren an toutou? Li t ansent. Depi tout l ansent, m ap pale l, m di l piga l bwè kleren. Ou konnen depi pou l fè kleren, pou l fè bagay, pou l vann 2 galon kleren, yon galon asòti, yon galon grenadya, demi nan chak pou l bwè, pandan l tou gwòs la. Enben m ap pale l, m di l piga li bwè kleren. Enben sa k rive? Li fè yon timoun, li fè ti bebe a wi, ou pa t konn sa? Enben l fè ti bebe a, ti bebe a fèt avèk 2 galon kleren kenbe nan men l. Lè l fèt avèk 2 galon kleren kenbe nan men l, tout moun sezi. Mwen menm m te la, m te endispoze okontrè. Lè m endispoze, m vin revini, m jwenn lakou a plen moun. Sa l ye timoun nan fèt avèk 2 galon kleren nan men l. Lè moun ap pale, y ap pale. Enben kou y a yo poze kesyon, di kouman sa fè fèt? Timoun nan pran lapawòl, li leve dwèt li anlè, mwen m sezi. Bon e lè a m sezi. Li leve dwèt li anlè, li di, ba l fon pale tou mezanmi. Li wè nou ap plede pale paske l fèt ak 2 galon kleren nan men l. E tant la l di kote l te ye a, chak kleren manman l bwè l te konsève yo. Paske yo te gentan konn nan ki sitiyasyon Ayiti ye, li tou vini avèk kleren l nan men l pou l ka pase estrès li. Koulye a okontrè m tou leve dwèt mwen m di enben toutou, tou pase m on kout kleren pou m ka retire on estrès. Epi l lonje galon kleren an ban mwen, m pran on kou pitit mwen, pou jis kounye a la m santi m hay. Kleren an santi paradi konsa. Ou tande toutou? Wi. A men se sa k fè w pa janm wè madan Konba, tande. Wi.